Nou gen yon tansyon, ok, so n ap fè l nan screen nan ansanm avè m tou. Nou gen yon tansyon ki rele tansyon primè e nou gen yon lòt tansyon ki rele tansyon segondè. Nou pral di sa madanm nan ap eksplike m konsa. Sa Sarena ap ban m la? Wi, gen 2 tip, guys. Nou genyen primè, ke yo rele primè ou esansyèl. Nou gen dezyèm nan ki rele segondè. Ok? So, yo di nou ke primè lan, se tankou, pa egzanp, m te gen dwa fè yon tansyon, m pa janm konnen si ke mwen fè l, m pa janm ko konnen, m pa gen anyen, pa egzanp, m pa gen pyès artè mwen ki ko atake, se jis pa rapò jan ke m ap manje e vi kotidyèn mwen e ki kapab vin fè m fè primè sa, mes amours. Ok? So, sa se vrèman senp. Men le pli souvan, lasyans di nou, e tip ipètansyon ke mwen di ki se primè lan ke w kapab fè a, se toujou adilt ki kapab fè l plis chez les adultes. Yo pa di jèn pa ka fè l non, men yo plis di w ke chez les adultes, tankou moun ki plis ke 40 a prale. Ce qui veut dire m te gen dwa fè tansyon an, ki se tansyon primè mwen di an, ou di mwens yo rele l esansyèl la, e ipètansyon, mwen pa konnen paske m poko genyen pyès sentòm, m poko santi anyen, mwen nòmal, mwen ka pale, mwen nòmal, m pa gen anyen, m pa gen sign, m pa gen sentòm, ok? Men dezyèm tip tansyon an li menm ke nou rele segondè, ipètansyon segondè. So nan ipètansyon segondè lan mes amours, ipètansyon segondè sa li menm ki lè ke li rive, mwen pral retounen touswit ansanm avèk nou pou mwen kapab, pa bliye share live lan guys, 12 moun sèlman nou guys, share live lan, share. Chak dimanch apati de 7 è, Shop larinadelsol.com ap prezante nou Sante Plis. Atravè Sante Plis, nou pral kapab konnen kòman kò a fonksyone pi byen, kisa ki bay pyè nan ren, kisa ki bay yon gason yon bann pwoblèm, kòman yon gason kapab rezoud yon bann pwoblèm, kisa ki bay ipètansyon, kisa ki bay kriz kadyak, kisa ki bay ensifizans renal. Tout kesyon sa yo pral reponn avèk Shop larinadelsol.com chak dimanch apati de 7 è. Mezanmi pa rate randevou sa. Ok guys mwen back so map salye Johanne la anba live lan bonsoir Johanne kòman w ye Johanne so pa bliye mwen di ke nou genyen 2 tip d'hypertension ok nou gen youn ki se primè mwen di men kòman primè lan ye e map pale kounya de segondè lan ki se dezyèm nan gen 2 kalite so nan segondè lan Kijan nou kapab di yon moun fè tansyon, men tansyon li fè an, nou rele l yon tansyon segondè? Moun sa a, kounye a la, li kòmanse vin santi dè senptom, ok. Moun sa a te gen dwa gen yon maladi kwonik. Lè mwen di maladi kwonik, pa egzanp, moun sa a te gen dwa malad nan ren l, moun nan gen pwoblèm o nivo ren l. So pa bliye guys, kèlkeswa venn ou wè ki nan kè w, tout venn sa yo y al relye, y al konekte, yo, tout sistèm nan kò w yo konekte, gen koneksyon. Pa sèlman kè an rete konsa, ok, so venn li pa gon kote l ale no. Li gon kote ke l vin fè yon rankont, li vin rankontre avè ren, avèk venn ren ou. Nou gen 2 ren, pa bliye ou gen yon ren goch epi yon ren dwa, ok. So l vin rankontre la ansanm avèk li, mes amours, à l'aide de venn ke kè a genyen, se sak fè li kapab vin ba w pwoblèm. Ou te gen dwa gen yon pwoblèm lontan, lontan, lontan ke nou ka rele kwonik, vrèman lontan, ou malad nan ren w, li kapab fè w vin fè tansyon segondè ke nou rele e dezyèm tip tansyon. Men nòmalman, lè yon moun ap pale de tansyon, gen moun ki gen dwa pa ka fè diferans lan, gen 2 tip, primè, segondè, ok. So, nou gen lòt pwoblèm ankò ki kapab vin koz ou fè yon tansyon segondè. E ou gen dwa gen pwoblèm o nivo tiroyid gland ou, ok, gland tiroyid ou ki sitiye pa dèyè isi. Wè, si m konprese sa la, so men gland yo la, yo pa dèyè sa la, wè li? So mwen pa ka pale byen si mwen peze gland yo. Ok? So gland tiwoyid sa yo, so si w gen pwoblèm, swa gen dwa ipo ou ipètiwoyid, ou gen pwoblèm ipè, se lè ke de gland tiwoyid sa yo, yo gen dwa anfle, so li pa janm trete, ou pa janm al wè medsen, ou kapab vin fè tansyon segondè la mes amours. Si map byen pale, share live lan, si m pa byen pale, pa share li, jis kite live la nale. Pa bliye guys, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl YouTube mwen, map envite w kounya la pandan m pral met link la anba l, paske live la li nan YouTube la at the same times guys. So se konsa w ka montre m ou gen lanmou pou shop la Reina guys. Ok, so abòne avèk YouTube mwen guys, paske live lan li nan YouTube la tou. Ok, so gen lòt pwoblèm tou guys ki kapab vin koz sa. An nou di pa egzanp, gen moun ki konn ap dòmi, moun nan konn gen pwoblèm, twoub de somèy, gon bagay ki rele, kòman yo rele sa ankò, pandan ke moun nan ap dòmi, kote respirasyon moun nan kapab koupe. Nurse Altagrace, ban m kòman yo rele sa. W ap jwenn 100 dola. Fè vit Altagrace. Lè moun nan ap dòmi, souf moun nan koupe pou yon ti tan, kòman yo rele sa? Fè vit, fè vit, enfimyè anba live la. Fè vit, fè vit. Fè vit, madmwazèl Altagrace. Fè vit. M ap tann ou Altagrace, mete repons lan. Ou pa sonje l? Ok, ou pa sonje li? Ebyen, so nou kapab di apne, pandan ke moun nan ap dòmi, lè mwen di apne, apne ce qui veut dire pandan moun nan gen dwa ap dòmi konsa, epi respirasyon, souf lan koupe, li koupe, kè a pa bat ankò. Nou rele sa apne. Ok? So gen pafwa moun sa yo konn oblije ap dòmi avèk machin sou li ki pou kenbe li, poumon li vantile pou ap fè ouvè fèmen, ouvè fèmen, mes amours. Nou rele tip de respirasyon sa, li rele apne, mes amours. Ce qui veut dire si moun nan konsa li pa gen machin sa sou li, ki pou ede li poumon l rete ouvè fèmen, ouvè fèmen, moun sa yon bon tan gen dwa ap dòmi, konsa w konn wè, gen dwa moun nan nan kabann nan la, epi w di, oh granpa ale, granpa mouri. Ou konprann? Se paske l te gen dwa gen pwoblèm apne, respirasyon l konn ap koupe, guys, pandan ke l ap dòmi, li pa t gen yon machin, li pa t wè yon doktè pou sa, li mouri, kè arete, li pa bat ankò, mes amours. So, si moun sa konsa, li kapab vin fè yon ipètansyon ke nou rele ipètansyon segondè, pa primè. Ok? Li kapab vin fè li ke nou rele ipètansyon segondè. Ok? So, pa bliye, si toutfwa nou genyen kesyon, mete kesyon yo, aprè, m ap pran kesyon yo pou nou. Ok? So, an nou avanse ansanm avèk prezantasyon an, mes amours. An nou avanse ansanm avèk prezantasyon an. Ok guys, so se te vrèman cool la. Ok, so kounya nou pral pale facteur de risque, guys, vrèman.